Gloire à Jésus. Ti Mouton an kase sis premye sele yo. Apre sa, mwen wè Ti Mouton an kase youn nan sèt sele yo. Lè sa a, mwen tande youn nan kat bèt vivan yo pale. Ou ta di yon kout loray. Li di: Vini non! Mwen gade, mwen wè yon chwal blan. Moun ki te moute l la te kenbe yon banza nan men l. Yo ba l yon kouwòn met sou tèt li. Li pati tankou yon moun ki fin genyen yon batay, men li sòti pou l genyen ankò. Apre sa, Ti Mouton an kase dezyèm sele a. Mwen tande dezyèm bèt vivan an ki t ap di: Vini non! Lè sa a, yon lòt chwal koulè wouj sòti. Moun ki te moute l la resevwa pouvwa pou l mete lagè toupatou sou latè, pou lèzòm ka youn touye lòt. Yo ba l yon gwo nepe kenbe nan men li. Apre sa, Ti Mouton an kase twazyèm sele a. Mwen tande twazyèm bèt vivan an ki t ap di: Vini non! Mwen gade, mwen wè yon chwal nwa, moun ki te moute l la te kenbe yon balans nan men li. Mwen tande yon vwa ki sòti nan mitan kat bèt vivan yo ki t ap di: Yon mezi diri pou yon jounen travay, twa mezi pitimi pou yon jounen travay, men, pa manyen ni lwil la, ni diven an. Apre sa, Ti Mouton an kase katriyèm sele a. Mwen tande katriyèm bèt vivan an ki t ap di: Vini non! Mwen gade, mwen wè yon chwal koulè vèt, moun ki te moute l la te rele Lanmò. Moun ki kanpe pou kote mò yo ye a t ap mache dèyè li. Yo ba yo pouvwa sou en ka latè a, pou yo touye moun ak nepe, ak grangou, ak maladi, ak bèt nan bwa ki sou latè. Apre sa, Ti Mouton an kase senkyèm sele a. Lè sa a, mwen wè anba lotèl la, nanm tout moun yo te touye yo, paske yo t ap fè konnen pawòl Bondye a, paske yo t ap di verite a jan l ye a. Yo t ap rele byen fò: O Mèt, ou menm ki sen, ou menm ki verite a, konben tan ou gen pou tann ankò anvan pou ou vini jije moun ki rete sou latè a, pou ou vin pini yo paske yo te touye nou? Yo ba yo chak yon rad blan mete sou yo. Apre sa, yo mande yo pran pasyans. Pran pasyans pou yon ti tan ankò, jouk kantite frè ak kamarad sèvis ki gen pou mouri tankou yo a fin kont. Apre sa, mwen wè Ti Mouton an kase sizyèm sele a. Lè sa a, yon gwo tranblemanntè fèt, solèy la vin tou nwa, tankou yon gwo mòso twal nwa byen pwès. Lalin nan menm te vin tou wouj tankou san. Zetwal yo menm t ap sòti nan syèl la tonbe sou latè, tankou fig frans tou vèt k ap tonbe lè gwo van ap soufle pye fig la. Syèl la disparèt, syèl la disparèt tankou yon woulo papye yo vlope. Yo rache tout mòn yo ak tout zile yo, yo mete yon lòt kote. Tout wa sou latè, chèf kòmandan, moun rich, gran nèg, ansanm ak tout lòt moun, kit yo esklav, kit yo lib, yo tout al kache nan twou wòch ak dèyè gwo wòch nan mòn yo. Yo t ap pale ak mòn yo ansanm ak wòch yo tankou ak moun. Yo t ap di yo: Tonbe sou nou, kache nou, pou moun ki chita sou fotèy la pa wè nou, pou kòlè Ti Mouton an pa tonbe sou nou, paske gwo jou kòlè a rive. Ki moun ki ka kenbe tèt avèk li? Gwo jou kòlè a rive, ki moun ki ka kenbe tèt avèk li? Maten an, ou menm ki poko aksepte Jezi Kris kòm Mèt e Senyè w, mwen vin ankouraje w. Lè a rive, lè a rive pou latè jije. Lè a rive pou tout fes pèdisyon yo ale nan jeyèn. Lè a rive pou moun Bondye yo anlve monte nan syèl. Repanti, konvèti. Aprè lamò, se jijman ki l ye. Larelijyon di nou, aprè lamò c'est le néant. Labib di nan Ebre 9, 27, aprè lamò, c'est le jugement. Ou menm, ou gen yon nanm pou sove, yon lanfè a evite. Kite plezi lachè, kite Lespri Bondye mennen ou menm k anndan legliz, ou menm ki rete sèlman ap kontanple sa w posede sou latè, san panse ak kote nanm ou pral pase letènite. E mwen vin di w pa gen mòg pou nanm. Pa gen mòg pou nanm mon frè. Pa gen mòg pou nanm ma sè. Alelouya, plezi a bon se vre, men chache pi bon plezi a nan Jezikri. Paske pawòl Bondye di, car le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit en Jésus-Christ c'est la vie éternelle. Repanti, konvèti. Après la mort c'est le jugement, jèn gason. Après la mort c'est le jugement, jèn fi. Kilè w ap kite? Kilè w ap chanje? Èske w pa bay lavi w lòt direksyon? Èske w pa, alelouya, ou pa panse ak kote w pral pase letènite w? Ben maten an, mwen vin di w, pa konte sou demen. Demen, se yon lòt jou ke li va ye. Tout sa w gen pou fè, se fè li kounye a. Paske pawòl Bondye di, nan Jak premye le vèsè 12, Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Frè, sè m, ou tande. Frè m, sè m, ou gen zye pou gade. Frè m, sè m, ou gen zorèy pou koute. Frè m, sè m, ou gen yon souf w ap respire. Ou gen yon brenn, frè m, sè m, pou panse, pou analize. Ebyen, mwen vin di w, chanje lavi w, tounen vin jwenn Bondye. Chanje metye k nan monn nan, tounen vin jwenn Bondye pou ka sove lavi w anba jijman Pè responsab la, anba jijman Ti Mouton an, anba jijman an, paske Jezi rele w, li vle sove w. Repanti, konvèti, aprè lamò, c'est le jugement.